towo sa k rele Ti Grenn Sab la, se yon demeplè o santip, wi. Se yon demeplè a loutrans, wi. Zagalo sot fè yon pakèt tan la a. Mesye, Zagalo, Zagalo ap travay pou Ti Grenn Sab. Pou Ti Grenn Sab and Friends. Zagalo sot fè yon pakèt tan la a, podyab li pa travay akoz de la situation du pays, nèg la se de sa l viv. Se de sa pratikman ke l viv, brother. E de sa l viv, se fè bal, epi pou l jwenn ti pousantaj li, pou l jere pitit li, pou l jere madanm li, pou l jere tèt li, sesi, sela, bagay sa yo. Pas un moment, pas une fois, malgré ses déboires, pas une fois misye resevwa on ti tchotcho de djaz ke l ap travay pou li a, pandan ke li gen plis ke 2 zan li pa ka travay, li pa travay! Ooh! Nèg lan pa travay brother. Ou panse ke Klass tap kite misye konsa? Pandan ke l fè plis ke 2 zan l pa ka travay. Misye gen pwoblèm ekonomik grav, madanm ni pitit li Ozetazini. L ap provide, se li ki pou provide yon seri de bagay. Li fè 2 zan l pa travay. Tout ekonomi l fini. Epi djaz l ap travay pou li an, pas une fois. Kite m, kite m, kite m rezoud ti sa a pou ou, brother. Nou p ap ka fè l chak, nou p ap ka fè l souvan non, men kite m, brother man. E se pa pwoblèm lajan ke Ti Grenn Sab genyen. Ah non, sa se klè. Sa se klè. Pas une fois. Zagalo p ap vin plenyen bagay sa yo sou lèzond. Men m ka di yo pou li. Zagalo p ap vin plenyen de bagay sa yo sou lèzond. On nèg ap travay pou yon djaz, reprezantan djaz la. Li fè 2 oubyen 3 zan l pa ka travay. Epi li pa gon, on, pas une fois, on ti asistans finansyè. Menm si se yon sèl fwa.